pakèt, an pakèt, an pakèt jèn gason ki pran plezi pou yo voye foto gwo gigit ban mwen. M pa gen pwoblèm. Nou tande m pale de sa, nou konnen m renmen sa, nou voye foto ban mwen, ok, fine. M pa gen pwoblèm pou nou voye foto gigit ban mwen. Men fòk nou gen respè, fòk nou gen respè pou mwen. Fòk nou gen respè. M pa ka dòmi, telefòn mwen ap sone, se grrr, mesaj ap monte, ki foto k ap monte, foto gigit. Gon seri de foto, se derespektan yo ye, m pap pran yo nan men nou. E sa fè m deside m fè videyo sa pou bagay sa pa reprezante ankò. Ou menm k ap gade la ki abitye voye ti foto ban mwen, pran men w. Paske e pa tout bagay m ap pran nan men nou. Premyèman, m pa aksepte kenenpòt foto. Pa vin voye foto ban mwen, bagay avèk gigit ou, bay, bay, bay plen bèk ladan l. Ou pa menm sikonsi men w ap vin voye foto. Ki jan de foto sa? Bay, jan de foto sa m pa resevwa yo. Pa voye ban mwen. Si m ouvè l, m ap kòmanse mete bouda nou nan lari, paske m p ap pran bagay sa nan men nou. Ou gen yon jan pou ye lè w ap voye foto a vini, ou konprann? Fò w clean. Afè bay voye foto bay tout bò kwis ou plen pwèl la, bagay sa, li pa fè sans. Jèn gason w ye clean kò w. Pwèl pa alamòd ankò. N ap di fanm clean clean, jan nou wè nou pa renmen pwèl fanm, e konsa nou menm fanm, nou pa renmen lè gason plen plim tou. Fò clean tèt ou, shave, retire plim nan tout boul baboul ou, clean tèt ou jèn gason avan ou reprezante ou voye yon foto ban mwen. Mwen, e pwoblèm sa m gen avè nou. M pa gen pwoblèm ak foto paske mwen m enjoy foto, ou konprann? Men lè n ap voye yo nou gon jan pou nou ye. Jan de foto m pa resevwa, m pa resevwa foto bagay, bay ti, m ap pale de gwo gi, m renmen gwo gi kou nou ap vin pran ti foto avèk ti bagay ou tou fen, tankou ti bagay zandolit w ap voye ban mwen. Sa se derespektan, w ap ranse avèk karaktè m. Pa fè m bagay konsa. Jan de foto sa yo kenbe yo, voye ba madanm ou. Pa voye bay bagay sa yo ban mwen. M pa resevwa foto sa yo nan men moun. Pa voye foto sa yo nan inbox mwen. Si w konnen ti grenn ou tankou ti bagay zandolit, pa voye bagay sa yo ban mwen. Twazyèm bagay ki fè m, ki ban m anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, m pa renmen lè moun ap derespekte m. W ap voye yon foto ban mwen, ou fè je w byen chèch, ou voye yon foto ban mwen avèk grenn ou byen mòl. Kisa m pral fè avè l? Kisa m pral fè avè l? Ki jan w ap jwe avèk karaktè m? Etanke yon fanm, w ap jwe avèk karaktè m, w ap voye yon foto ban mwen, ou pa ka mete karaktè nan figi w pou fè grenn ou rèd pou voye yon foto ban mwen. W ap voye ti foto ban mwen avèk ti grenn ou byen mòl tonbe bagay. Pa fè m bagay konsa. Pa jwe avèk karaktè m. Se mesaj sa m t ap fè pase, m se Dadou Gran Chire, m pa gen pwoblèm si w gen ti foto pou voye ban mwen, ou konprann, ou ka voye yo nan inbox mwen, lè m p ap fè anyen m ka toujou gade yo, men gon jan pou ye.